Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de Jésus, notre Seigneur et notre Sauveur. Se ankò zanmi w, frè w, sèvitè w, pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an, nou prale nan Pwovèb, chapitre 6, le verset 16 jusqu'au verset 19. Il y a six choses que l'Éternel déteste, et même sept dont il a horreur : les yeux hautains, la langue menteuse, les mains qui versent le sang innocent, le cœur qui médite des projets injustes, les pieds qui se dépêchent de courir au mal, le faux témoin qui dit des mensonges et celui qui provoque des conflits entre frères. Papa nou an Jezikri, mèsi pou bèl pawòl ou ke ou pote pou nou maten an. N ap mande w tanpri pèmèt ke Sentespri a kapab eklere lespri nou, ede nou konprann, ede chak moun k ap tande konprann, non sèlman pou nou konprann, men pou nou mete an pratik pawòl la. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Frè m, sè m k ap tande, jodi a m ta renmen fè yon bagay espesyal, paske gen moun ki jis ouvri mesaj la men ki pa tande l. A tout moun ki tande mesaj la maten an, m ta renmen fè yon ti evalyasyon pou m wè konbyen moun ki tande. Fè yon ti, voye yon mesaj pou mwen. Ou mèt voye l dirèkteman sou bwat mwen kòm ou pa ka ekri sou gwoup la. La semèn dènyè, nou t ap gade ke kòman Bondye se yon jis jij, paske li bay chak moun sa yo merite, e nou t ap gade, nou wè moun ki jis yo, se moun ki aksepte Jezikri mentnan, paske Jezi peye dèt pa yo a, sa vle di yo pa gen pou yo jwenn kondanasyon ankò. Men nou te gade tou, Bondye l ap bay chak moun sa yo merite. E Bondye pa nan jwèt. Moun ki jis yo, l ap ba yo rekonpans, e mechan yo, l ap jije yo sevèman. Donk, maten an, nou pral gade ke nan vèsè nou sot li la, li di, il y a six choses que l'Éternel déteste. Sa fè nou poze kesyon, paske èske Bondye pa rayi peche? Bondye rayi peche. Bondye rayi moun k ap fè sa k mal. Men mentnan, li pote yon presizyon sur ces six choses. Paske li di gen sis bagay e menm sèt ke Bondye deteste. Sa vle di Bondye rayi. Sa vle di Bondye pa ka wè bagay sa yo. Sa vle di, lè l wè bagay sa yo, san l manje l. E pa paske lòt yo, li pa rayi yo non, men sa yo, li pote presizyon, e sa yo gen yon enpòtans nan lavi moun, nan relasyon moun ak moun. Kisa yo ye? Se vre, maten an nou ka pa gentan gade tout, men premye bagay li di ke Bondye rayi, ke Bondye pa vle wè, ke Bondye deteste, se les yeux hautains. Les yeux hautains, sa vle di ke moun ki ògeye, moun ki toujou panse se yo menm ki kapab, se yo menm ki tout bagay. Se yo menm ki pi wo, Bondye pa vle wè sa. Dayè, l'exemple en est bien grand que Lucifer, ki mentnan vin le diable, se akoz de ògèy. Sa vle di, Bondye gen sa an horreur, li pa ka wè sa. E lè sa rive, l ap jije sevèman. Se poutèt sa maten an, chak moun k ap tande, nou bezwen gade lavi nou pou nou wè si pa gen tras dògèy. E si nou wè gen tras dògèy nan lavi nou, nou bezwen rapidman priye pou sa, chanje sa, paske ou anfas Bondye. Ha! O, gwo bagay wi. Pou yon moun anfas Bondye. Ah, ou nan cho, paske ou anfas sila ki detyen tout pouvwa. Donk mentnan, lògèy, Bondye rayi sa, Bondye pa vle wè sa. Kisa ògèy ye? Ògèy se santiman ki fè w santi w siperyè, se santiman ki fè w santi w pi bon, se santiman ki fè w santi se ou menm ki tout bagay, ou wo plase. Bondye pa vle sa. Ou menm k ap tande maten an, fè yon ti evalyasyon nan lavi w pou w wè èske pa gen ògèy. Nan fwaye yo, èske pa gen ògèy? Nan travay la, èske pa gen ògèy? Nan legliz la, èske pa gen ògèy? Paske Bondye li menm li preche imilite, se pou w toujou enb, menm si w wè w pi wo, okontrè, Jezi di, moun ki pi wo a se moun k ap sèvi a, tèlman l pa vle wè kesyon ògèy la. E jodi a, tout pwoblèm nou, sa se youn nan pwoblèm k ap kraze enstitisyon yo, k ap kraze legliz, k ap kraze fwaye, kote ke chak moun santi se yo k pi enpòtan, se yo k pi siperyè. Nan legliz la, nan gwoup yo, nan fwaye yo. Donk nou bezwen goumen kont sa, paske Bondye rayi bagay sa. Depi se kote ki gen ògèy Bondye rayi l e pa bliye li son juste jij lap jije sevèman paske l rayi sa. Ògèy. Dezyèm bagay nou wè se La langue menteuse. Ha mezanmi moun kap bay manti. Bondye rayi sa. Wè, se sak fè nan youn nan zam spirityèl yo, li di se la vérité comme ceinture. Ha! Ou menm ki renmen bay manti, gen moun ki bay manti san rezon, ou pa konn tande yo di sa, gen moun bonjou l pa laverite. Bondye rayi sa. Donk maten an, ou menm k ap tande nan relasyon yo toujou, nan relasyon moun ak moun, nan legliz yo, nan fanmi yo, kòman w viv, gen moun k ap bay manti pou l ka pase pou pi bon, l ap bay manti pou moun ka gen respè pou li, l ap bay manti pou moun ka panse l kichòy, maten an si w pa t konn sa, Bondye rayi sa. A chak fwa ke w fè sa, ou mete w anfas Bondye, paske Bondye pa dakò, Bondye rayi moun ki gen tandans sa a. Donk maten an, frè m, sè m, n ap kenbe de sa yo, nou pa prale pi lwen, petèt la semèn pwochèn, n ap gade rès yo. Men gade nan lavi w pou w wè. Èske gen ògèy? Si gen ògèy, mande Bondye pou l chanje w, pou l fè w vin yon moun ki enb lan, pou w ka jwi benediksyon Bondye. Èske tout sa w ap di se manti? Ou toujou ap bay manti, w ap bay manti san rezon. Gade pou w wè. Ou bezwen chanje paske Bondye rayi sa. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine, que Dieu vous bénisse.